videyo sa epi abòne w ankò yon fwa si w poko fè l. Wè unison nou, mwen menm Wendy fè l. Se peyi m pale mwen menm. M pa gen pyès nèg m ap defann. Ann tande Evalia Beauplan. Deba fini an badijonnen parleman an. A tò ou a rezon, ke w nan pouvwa ou nan opozisyon, ki sansasyon w gen fas a sa? Trè movèz sansasyon. Men m jis ale nan imaj mond lan epi m di nou pa sèl. Se yon strateji de konba. Strateji de konba, ou gen yon minorite k ap batay fas a yon majorite ki pa tande rezon. Au Sénat de la République, se de moun ki gen nivo. Menm lè yo majoritè, depi deba a fèt ou genyen deba a, y ap ba w genyen li. Kote ki gen moun ki sanse. An tan nòmal, se devrait être ça. Vwala. Se moun ki ta dwe gen nivo. Èske nou kab konprann sa ou di la? Trè nivo. W ap gade sou epòk Youri, nou te minoritè. Men nou mennen yon deba pandan plis de 20 è de tan. Nèg yo aksepte, nèg yo absòbe, Kin ap absòbe, Edmond ap absòbe, e tout nèg ap absòbe. Se yon deba entèlektyèl, yon deba politik. Men la a, nèg la deside pou ke pwendvi w la pa pase. Se ke sa w gen pou vin di a, w pap di l. Ou pap di l, pèsonn pap tande l. M dakò m pèdi vòt lan. Men deba a fò m genyen l paske pwendvi pa m lan li reyèl. Petèt pwoblèm de matière grise nous conduit vers la matière fécale, c'est ce que vous voulez nous faire comprendre, sénateur? Nèg la fè yon pwovokasyon. Lòt la fè yon pwovokasyon. Yon bagay yo di an kreyòl, yo reponn yon pwovokasyon pa yon pwovokasyon. M gen enpresyon se sa ki te alabaz tout dega kwè. Men de tout fason, sa pa t dwe rive. Men mentnan. Lè l rive, fò kanmenm ou di popilasyon, se pa sa ki dwe imaj reyèl la. Pou ke pèsonn pa pran sa kòm egzanp. Pou konprann ke nou bezwen l repwodui plizyè fwa. Li te rive, se te yon estrateji de konba. Nou swete ke moun ki vin senatè, depite yo alawotè de tach la. Lè w di estrateji de konba, sètadi se panse, se reflechi, se kalkile, se reyini. Li ka kraze. Li ka kraze. Yo di gen teworis an Irak. E jiska prezan moun ap tante jistifye èske se pou teworis yo te kraze Lirak. Gen moun k ap di non. Men fè sèten Ameriken te gen enterè an Irak. Non, si w pèmèt mwen pou mwen poze kesyon an. Lè w di m badijonnen paleman an, se yon estrateji, pa egzanp, estrateji de konba. Sètadi de senatè chita, yo reflechi, yo di ke se. M pa t la, m te Taiwan. M te nan fòmasyon Taiwan, sou diplomasi. Non, alò sa, nou pa p akize w dirèkteman. Men se de senatè chita, yo reflechi, yo di mesye, vwasi la pwochèn etap oubyen la nouvèl etap. Se de patizan de senatè ki kwè fò pou te touche pa. Ki konnen les honneurs, dit-on. Ki konnen les honneurs. Ah, senatè mèt kite sa sou kont nou, n ap regle l. Dèfwa senatè pa menm konn n ap regle. Ah, senatè, m konnen mesye yo pare la, demen si Dye ve, yo p ap menm kite nou pale pou vote, n ap regle kesyon an. Wi, men sètadi on donne la permission à quelqu'un de faire ça. Paske m pa kwè ke l Beauplan, ke l Kato, ke l Nenel, ke l Ricard, yo ta ka imajine nou menm pou n al pran matyè fekal pou n mete. Mais vous pouvez ne pas le faire, mais vous donnez l'ordre, vous acceptez, vous laissez passer. Jodi an, Vous fermez les yeux aussi. Jodi an Jovenel Moïse mouri, pèsonn pa konn kiyès ki lese pase. Men fè sèten l mouri, gon deriv, gon bagay ki fèt, ki chape a kontwòl tout moun. Dèfwa nan sosyete a toujou gen sa yo. Ou konn gen de moun k ap ba w sekirite, gon agresyon ki fèt sou ou. San w pa bay lòd, gon sekirite ki reyaji. Dèfwa, ou konn asime, ou oblije asime a nèg la. Paske se te pou sekirite w ke nèg la, li te reyaji. Men dèfwa, se pa sou lòd ou li reyaji. Gen nèg ki plis tanpere, gen nèg ki plis agresif ke lòt. Vous savez, on appelle les sénateurs des sages. Bien sûr. Donc, les sages qui Pa egzanp, lè nan sitiyasyon difisil, yo konnen nou minoritè. Letan n ap rantre nan palman an, popilasyon an anvayi palman an. Pandan machin nan ap antre, se wè nou anndan plen. A senatè, e nou kat, nou konnen nèg la pral vin tiye nou anndan la, pèp la debake avè nou. Ou pa gen chwa ke aksepte pèp la avè w. Paske w ap pale pou li, li kwè gen de moun ki sansib a koz li, epi l chwazi anbrase koz, menm koz avè w. Si vous me le permettez, est-ce que la raison politique ou la sagesse parlementaire pa ta kab fè ke ou di, ah, menm si nou avè m, men la, vous ne pouvez pas arriver là? Yo p ap tande. Ban m ba w egzanp. Gon deba k ap fèt nan Sena a. C'est-à-dire, vous avez des gens qui vous suivent, qui ne vous écoutent pas. Bien sûr, bien sûr. Gen de moun ki p ap tande w. Se de militan yo ye. Se koz la y anbrase. Se pa fanatik Beauplan, ni Nenel, ni Kato, ni Ricard. Mentnan yo gon koz ke y ap defann, yo wè gen de nèg ki pote koz la à la tribune du Sénat pou yo. Yo sansib a ou menm. Mais vous n'avez rien fait pour soit dénoncer et, c'est-à-dire décanter, wi, e pran distans a sa k fèt la. Vous n'avez rien fait. Face à la raison, dèfwa ou di atansyon. Men fò w fè l dans les coulisses, ou pa ka fè l piblikman. On nèg ki vin pote sipò l ba ou, li gen dwa fè l de manière maladroite. Mentnan, si ou gen pou mande nèg la rektifye, ou p ap fè l piblikman. Lè w jwenn l ap di, misye, m te dakò sipò a, men e pa konsa pou n fè l non, mesye. Mais aucune rectification n'a été faite. Et l'image est encore là. Et menm yon ansyèn minis di senatè yo ki t ap goumen pou Sena a rete nan konstitisyon ki te an jestasyon an. Li di, mesye, nou te badijonnen Sena lè pou nou te fè li, nou te fè li, men kounye a si nou vle Sena a rete, mete gason sou nou, al defann enpòtans Sena a. Vous avez entendu cette parole aussi. Bien sûr. Men w konn sa l pa repwoche? yon Sena ki se yon lye de deba, li pa repwoche tou 25 nèg fas a 4 nèg, yo pa deside kite 4 nèg pale. Nou an demokrasi, m vin fè deba. Se mwen ki ta dwe kouri. M deside vin fè deba. Gen 4 nèg ki gen pou solisite lapawòl pa rapò a 25 lòt ki pral solisite lapawòl. Si te gen omwen kapasite pou fè deba, 25 nèg t ap eklipse nou. Men yo pa deside kite n pale. Sosyete a pa wè sa. Yon bidjè, nou se prezidan, vis prezidan komisyon finans, nou mande Kou dè kont avi l sou yon bidjè, li ba ou avi defavorab. Nou di si bidjè sa a vote jan li ye a, peyi a pral akize yon defisit bidjetè. Pèsonn pa di anyen, yo vote l jan l te ye an. A la fen de lane, 40 milyon de defisit bidjetè. Petro Caribe nou di men kòb peyi a ki gaspiye, pèsonn pa di anyen. Men jodi an tout moun anvi ban nou rezon pa gen lopital anndan peyi a. Tout moun anvi ban nou rezon pa gen wout anndan peyi a. Tout moun vle ban nou rezon pon ki fèt yo pa t bon. Donk, finalman sosyete an se yon sosyete ki manke reflèks pou anpil moun. Yo pale an fonksyon de fè ki devan yo san yo pa teni kont de sa k ap pase lòt kote a. E nou menm lè nou t ap pote l nou pa t pote l pou nou. Lè Jovenel ap fè karavan, men m pa gen anyen ak Jovenel, nou soti menm kote. Sof mwen di tèt mwen, men kòman m pral kontwole lajan sa yo k ap depanse? Nou mande pou yo kanpe pou ke ministè sektoryèl yo pran responsablite yo. Men yo pran tout bagay, konvèje vè yon bagay ki rele karavan. Ah, nèg de goch anvi Jovenel pa fè pwojè, men finalman, Jovenel fè pwojè, kounye a tout moun ap di a, pwojè pa t bon. Pòdepè, lakay mwen. Lè y ap fè pwojè Pòdepè, betone Pòdepè, se yon plezi pou mwen. Si m te kanpe l, m t ap mande, yo t ap mande dilapide, yo t ap mande lapide m. Men kisa tout moun di? M di men ki kote, nan ki bidjè pwojè Nòdwès yo ye? Tout moun di a bon plan kite prezidan travay. M di silans. Jodi a Jovenel mouri. Nou bezwen kontinye pwojè yo, pèsonn pa ka di sou ki ribrik, nan ki bidjè pwojè sa yo te ye. N ap kontinye pale petèt de sa yo aprè poz la, paske y a un temps à respecter. M pa vle moun di ke lè w ap elabore sou pa w la e ke mwen koupe w lapawòl. Men n ap pran poz la, n ap tounen rapidman. E n ap pale de kesyon peyi lòk, paske nou gen kèlke kesyon kanmenm pou nou poze w sou etap sa a tou. Donk, il y a le succès parlementaire, il y a aussi les résultats. Donk, ke moun yo ap tann, ke petèt gen des reproches à tort, à raison. N ap tounen sou sa dans un instant, mes amis. C'est le temps de la pause. Le Point est une courtoisie de la BNC, Unipièce, MSC+, Accordia Shipping et Lissa Lotto. Rebonjour, rebonsoir à vous tous et à vous toutes. Une émission pour l'histoire, et comme toutes les autres, évidemment. E tankou nou te di li, n ap fè yon ti kòk a lann anndan emisyon, paske chak pwen yo nou konsyan ke nou ta dwe fè omwen yon emisyon sou yo. Men se pa tous les jours ke w genyen, petèt san pwononse trop d'éloges à l'égard de ce parlementaire, cet ancien parlementaire, s'il le faut, qui a fait trois mandats. Men nou ta petèt swete konprann, nou te anvi konprann tou sèten pwen, sèten fè, oubyen bay opòtinite, s'il le faut, à le sénateur Valère Beauplan pou l kapab petèt eksplike, defann li. Et nous l'avons avec nous, nous lui donnons évidemment cette opportunité pou l kapab petèt pataje sa compréhension des faits avec nous. An nou pran pwen presi, peyi lòk, paske nou pa ka pa pale de peyi lòk. E nou sonje moman tris sa yo ke ou te nan opozisyon, ou toujou nan opozisyon, avèk yon sektè demokratik, yon opozisyon radikal, se la ke adjektif la soti, ki mete tout moun nan prizon nan peyi a pandan 3 mwa, s'il le faut, pou yon sèl rezon, pou prezidan Jovenel ale kite peyi a. Kòman nou menm nou viv moman sa a, fanmi, zanmi, e peyi a jodi a gen des douleurs de peyi lòk, o pwen ke chante fèt sou sa, a tò a rezon, peyi lòk la pa bon pou nou. Bon. La parole est à la défense, peut-être. Pas à la défense, peut-être au À l'explication. À l'explication, bien sûr. E se te yon strateji de konba. Nou te kwè Ayiti antanke peyi, menm jan nan tout gran peyi. W ap gade sa k ap pase New York la. Yo akize yon gouvènè de agresyon seksyèl. Li demisyone. Li demisyone. Nou panse yon moun ki prezidan de la Repiblik, se leta l ap dirije, gen 3 bagay ki ta dwe anime l. Pèp la, teritwa, leta. E se sa ki te rive an 2004. Guy Philippe gen yon kantite espas ke l pran, blan jistifye depa Jean Bertrand Aristide ke ou pa gen kontwòl teritwa a. Okap tonbe, Pòdepè tonbe, tèl zòn tonbe. Nou te panse, yon prezidan ki gen responsablite pou l jere yon pèp, li dwe gen yon ide de sa k ap pase anndan peyi a chak maten, menm atravè lemonn. Si peyi a rive lòk, prezidan pa ka rive nan palè l, nou panse l t ap tire reverans de feblès sa. Se sa ki te pou pwouve an pati ke prezidan an pa kontwole anyen, pou nou pwouve li sa, se petèt sa ke nou te vle pwouve lemonn antye ke prezidan an pa kontwole anyen. Li pa kontwole peyi a. Et qu'est-ce que vous avez voulu prouver également au peuple? Peyi a fèmen. Mentnan sa k pral pase peyi lòk la, se tan ke peyi a fè lòk la ki bay pwoblèm. Se pa peyi lòk ki bay pwoblèm. Tout moun te kwè ke si pou Jovenel tonbe fòk gon estrateji ki jete Jovenel, nou fè peyi lòk. Men sonje lè n sou 3 jou. Tout moun di li pa tonbe sou 3 jou. Si l fèt 4 jou, l ap tonbe. Lè nou di fon kanpe, moun yo di, a mezanmi, kòmanse fatige, ajoute yon jou ankò. E se sa k pral mennen n tout tan sa peyi lòk la. 3 mwa. Byen si. Nou konprann ke peyi a peye konsekans lan. Li peye l menm kòm nan lagè dendepandans. Sur le plan économique, touristique, culturel. Li te rive sou Desalin. Jodi a n ap onore Desalin. Desalin te di koupe tèt, boule kay. Se te estrateji pou l te pèmèt ke Fransè yo kite teritwa a. Nou peye l. C'était l'époque. Epòk la, enfrastrikti yo t ap rete pou nou. Ebyen nou menm, nou pa t vini avèk yon peyi lòk pou nou pèmèt konsekans sa yo peyi a sibi yo. Nou vini avèk yon peyi lòk pou n te debarase peyi a de Jovenel Moïse. Men malerezman, sonje byen ke lè yon batay antame, gen de lidè ki lanse batay la. Men an kou de wout, ou gen de lidè ki pral emèje anndan batay la, ki konn enspire plis konfyans ke ou, ki konn bokou plis agresif ke ou. Mwen menm Beauplan, m gen dwa tande rezon, m di, a mesye fò n fèmen. Men ou gen dwa pale a Okay. Li di, a non, mwen m poko pare non. M poko pare, Okap poko pare. Ou prèske di menm bagay parleman an, senatè Beauplan, e ke parleman an badijonnen de matière fécale, e pa gen nèg ki kapab gen kontwòl sa a. Se pa kontwòl la ou pa genyen. Se pa kontwòl la. Ou wè emisyon n ap fè la a? Li gen dwa tèlman enteresan epi gen yon lòt emisyon n anpyete sou li. Ou pa rann ou kont gen 10 minit ki pase an plis. Non, m si ke gen moun k ap ramne m alò. W ap di non senatè fò nou fini, fò nou fini. Ok, senatè yon dènyè, dènyè kesyon. Vrèman 30 segonn. Pandan w pran egzanp lan, pwogramasyon an ap raple m alòd, m ap oblije fèmen. Byen si. E moman ap rive tou, y ap oblije fèmen sou mwen petèt. Politik. Se yon konvèjans dide. Se yon ekip moun ki gen pwoblèm ki gen menm pwoblèm ki nan lari a. Pandan nou menm politik nou nan lari a, men nèg pwofesè yo ki pa touche san ke se pa nou ki te envite yo nan lari a tou. Ouvriye yo vin nan lari a. Chofè yo vin nan lari a. Dèfwa se pa de moun ke ou te gen kontwòl ki vin nan lari a. Chak jou batay la ap gonfle, l ap gen plis moun. Vous êtes en train de nous dire que nous sommes face à un grave problème de leadership dans ce pays? Se sa k fè ke nou toujou di feblès. Même au sein de l'opposition, feblès opozisyon an, feblès opozisyon an, se sa nou te rele leadership kolektif la. Nan tout disiplin, fò gen yon jeneral an chèf. Pandan nou sou pwen sa, pèmèt ke m poze de kesyon. Youn nan repwòch ke yo fè nou, nou fè 3 mwa ap goumen kont prezidan Jovenel Moïse, men nou pa ka antann nou sou yon moun. Paske la petite histoire dit que le président était prêt à partir, à vous donner le gâteau, le beurre et l'argent du beurre. Mais entre vous, il vous a été impossible de désigner un homme. Se sa sèlman. M pral ba w rezon la a. Se sa k fè m di w ou bezwen yon jeneral an chèf. Pandan peyi lòk la, Jovenel Moïse rele m nan telefòn. Li ban m ti non ke m abitye nan Nòdwès, li di m, Bob, mwen avè w pa t dwe rive la. Ou se nèg Nòdwès parèy mwen. Men fè sèten nèg yo fè w patisipe nan fèmen pouvwa a nan men m. Ou te bezwen mete m ajenou, m ajenou. Se ou k ka pale ak nèg yo pou leve m. Quelle humilité! M di misye, sa m fè prezidan? Mesye, m prè pou m ban nou 95 pousan pouvwa a. Pale ak nèg yo pou mwen. La petite histoire devient la grande histoire sur le plateau. Bob, pale ak nèg yo pou mwen. E m fè yon 30 a 40 segonn m pa pale. Misye di, ou nan telefòn nan? M di wi prezidan. M di prezidan m pral fè yon bagay ke m pa janm di la. Nèg yo p ap kwè ke mwen menm avè w nou gen fran pale sa sou kesyon sa. M ap fè yon lòt apèl. M envite tout zanmi yo vin lakay mwen. Nou chita ansanm. M di mesye, m ap oblije mete prezidan sou speakerphone pou m fè l reprann mesaj la. Lè sa kiyès ki te la? Non, m envite, ou konnen. Depi m di, yo konnen les grands ténors de l'opposition. Tout nèg ap tande prezidan Jovenel. E gon plim avèk papye nan men nèg yo, y ap mete kesyon pou m poze. E tout nèg ap tande. Ki kesyon w te poze? M di prezidan, tout nèg di se mantò ye. Ki garanti m genyen ke si omwen nou retrakte, si omwen nou obtanpere, ke w ap mache nan lojik la? Kisa prezidan reponn? Misye di m, m vle w jwe wòl avoka m. Nou sot menm kote. M ka pa kwaze a nèg opozisyon, men m ap kwaze avè w. N ap rekwaze nan Nòdwès. Fè sa pou mwen. E li te antre nan pitye m. M di, mesye, nou gen 2 chwa. Si nou pa aksepte mache, misye ka vin vyolan kounye a. Paske misye tankou se yon koulèv ki anndan twou li, e li bezwen sòti, nou pa bay chans pou l sòti. E m di misye, men ki garanti w genyen piske se lentènasyonal k ap sonnen w? Misye di, ou mèt pale ak nèg yo, ou gen kontak. Ou konn sa k pase? Dènye apèl m ak Jovenel, misye fin retounen rele m. 10 minit aprè, m fin pale avè l, lentènasyonal rele m. Tu as eu le président au téléphone? M di, bien sûr. Je viens tout juste de lui parler au téléphone. Qu'est-ce qu'il t'a dit? M di, men sa l di m. Ok, nou dèyè sa l di w la. M reyini lopozisyon ankò. Nèg yo di m, se tèl anbasadè ki te rele w? Mande misye o non de kiyès l ap pale. M rele misye ankò, l di l ap pale o non de tout misyon diplomatik yo. Poz. Les plus importantes. Sénatè, poz. C'est-à-dire le président Jovenel était prêt. Prêt. C'est-à-dire le problème, se pa bagay pou le problème, anpil moun ap anvi, ap mal tande l, men il était prêt. On est là pour parler la vérité. Il était prêt. Le problème n'était jamais le président Jovenel Moïse, mais l'opposition. Il était prêt. Non, m ap di l, se yon verite. Le problème était l'opposition. Le problème était l'opposition pa ka antann li. Yo mande m pou mwen anbasadè yo panse ki à la base de pwoblèm lan. Séance tenante, mwen rele anbasadè a, mwen rele seksyon politik la. M di, mwen dwe rankontre tèl anbasadè. Yo di m, oh, senatè, se difisil, non, m gen ijans. Yo rele anbasadè a, yo mete l sou liy lan. Anbasadè, Evalia, se konsa ke anbasadè rele. Evalia, dis-moi. M di, vwala, m gen ijans pou ke mwen rankontre w. Li di, Evalia, viens chez moi vendredi. Et l'opposition recherchait quoi alors? Se sa k pwoblèm mwen. E jodi a, se yonn nan pwoblèm ke mwen te vin genyen avèk lopozisyon. E ni mwen, ni Kilibatyen. Une autre petite question ke m ta renmen poze w. Yo di ke prezidan Jovenel te aksepte pou l ba ou menm oubyen senatè Quai Bastien. Sa se nan dènye moman yo. M ap pale w lè peyi lòk. Lè peyi lòk. Anbasadè a, kite m fini sa, yon segonn. Anbasadè a envite m lakay li vandredi. Li di m vini sèl. Paske m gen yon langaj diplomatik m vle pale avè w. M ta renmen se ou k tande l. Lè m rive, nou chita n ap pale. Question de culture diplomatique. Bien sûr, li di m, Evalia, laisse-moi te dire, èske w konnen anpil nan nou te di eleksyon bon? Wi. Se eleksyon sa k akouche Jovenel? Wi. Èske w panse nou menm ankò ka di menm eleksyon sa pa bon, Jovenel pa bon? M di non, m pa kwè. Li di, enben, mentnan, bay tout moun yon pòt pou yo sòti. Aksepte deal ak Jovenel e ke lentènasyonal ap sòti onorableman, w ap sòti onorableman, epi Jovenel ap sòti. M di l, m pa ka pran responsablite a. Li di, pran telefòn, al fè huis clos avèk kòlèg ou yo. M fè huis clos a telefòn, li pa mache. E li di m si ke ou aksepte mache, m ap fè Jovenel vini la kounye a. Pou ou menm avè l jwenn akò a o non de lopozisyon. Se ke m pa t abilite a fè a. Sètadi rès manm opozisyon an pa dakò ke w fè sa. N ap jete misye, misye ap tonbe kanmenm. Se t on ilizyon, misye ap tonbe kanmenm. Nou mèt kontinye peze, misye ap tonbe kanmenm. Donk nou pase 3 mwa peyi lòk konsa. Nou rive la. Epi finalman, 2019, apre anpil echèk, ke chak fwa m fas a yon reyalite, m pa ka bay rezilta, paske m monte kongrè ameriken, nan sena ameriken, m tout kote, m ap pale, m ap pote mesaj, m nan tout anbasad, m ap pote mesaj. Yo toujou di m fò m jwenn yon antant, fò m rantre nan yon fran dyalòg, yo pa ka dechouke yon prezidan pou yo mete nou kòm sivil. Men nan finalman, lè m pa kapab, 2019 an desanm, m envite tout opozisyon lakay mwen. Les ténors. Lè m di tout opozisyon, tout moun konnen kiyès. DIRPOD. Non, pa DIRPOD. Lè sa m te nan SDP. Sektè demokratik e popilè. Les plus importants, les dirigeants. M di mesye, ban m di nou. N ap fè yon wout ansanm. M se yon nèg ki gen 3 fasèt. M gen yon fasèt diplomatik. M sispèk n ap fè m echwe sou teren diplomatik la. M gen yon fasèt politik. M vin kwè ke m prèske echwe sou li. M rete yon grenn bagay ke m ka di l avè nou, fasèt militan. Si m abandone batay la, n ap di m trayi. M ap rete nan wout la avè nou pou m fè prèv de fidelite, men m konnen m ap pèdi. Èske se a se moman la ke w te fè silans? Byen si, m di m konnen m ap pèdi paske sa n ap fè la a, li pa nan okenn liv de syans politik. Ban m poze yon kesyon, senatè Evalia Beauplan. E yo menm, kisa yo t ap chèche? Yo panse, petèt se yon ilizyon, m di w sa deja. M pa ka kwè yo mechan, yo panse Jovenel ap tonbe. Kapitilasyon total la. Se ke Jovenel ap tonbe. Mwen, anndan mond diplomatik la, mwen pa wè kote Jovenel ap tonbe. Ban m poze yon kesyon dirèk ankò, e mentnan ke Jovenel tonbe, yo ankò nan lari a. Se sa vle di? Vwala, se sa k fè w wè se te ilizyon. Nou pa t menm pare pou nou absòbe chòk sa k ap vini. Pa menm tonbe, asasine, donk mouri. Asasine. Se ke nou pa t pare. L ap byen grann, sosyete ap asiste nou. Se kounye a anpil moun ap di, a, Beauplan te gen rezon, Kelly te gen rezon, tout moun te gen rezon. Men il est trop tard. Kan nou pale de senatè Kelly Bastien, li te sou plato a, se te premyè kesyon ke m te poze li. Li te di, mesye, nou pa ka antre nan palè a pran prezidan Jovenel, menm si leta pa mouri, nou p ap ka antre nan palè a konsa, fòk nou chita avèk prezidan pou nou diskite. Pèsonn pa t vle tande rezon e yo te menm mete li deyò nan sektè demokratik la. Se sa k te mete Kelly nan pwoblèm. M al defann li, mwen redi l ankò, men sa Kelly vle eksplike. Yo pa tande. E se an solidarite, se nan bay Kelly solidarite ki fè mwen menm m deyò tou. Nèg yo mete nou deyò? Non, yo pa mete m deyò. Yo te vle kenbe m. Men m di pa gen Beauplan san Kelly Bastien. Kelly p ap deyò, Schiller deyò, Manès Louis deyò pou Beauplan anndan. Nou tout ap anndan. Si se Beauplan sèlman pou ki anndan, m ap deyò tou. E se solidarite sa a, solidarite sa a, mwen bay Kelly Bastien ki mennen m deyò. Paske Kelly vin yon bèt nwa. Pou yo menm Kelly di l pouvwa. E poutan, se t on lojik. Jodi a tout moun anvi tande sa Kelly, lentèlijans politik. An nou tounen, senatè, gon kesyon m pa ka pa poze w. N ap tounen sou kesyon pwopozisyon ou menm kòm premye minis, Kelly Bastien kòm premye minis, a yon moman de la dire, Joseph Lambert kòm premye minis. Nan konba politik la, m pa ka pa poze w kesyon lwil la. Ou konnen sa. M pa ka pa poze w kesyon lwil la. Yo te menm rele w nèg lwil la. Senatè lwil, nèg lwil. E ou renmen, ki ekip ou renmen? Monchè. Trè sensèman. M gon ti apresyasyon pou Brezil. N ap fè yon echanj. Non, ou renmen Brezil. Ou renmen Brezil. N ap fè an tèm de dyalòg, men m pa fanatik a pwòpman pale. Men m ap koute. De fèt, kite m aksepte ke w se fanatik Brezil. Paske m vle egzanp ke m ap pran pou l tonbe. Prenez l'exemple, pas de problème. Neymar se yon jwè, se vedèt Brezil. Si w renmen Brezil, ou ta sipoze renmen Neymar. Gen de kote k konn rive, match la tèlman ap anime, Neymar konn fè eksè. Li koz Brezil pèdi yon gòl. Gon drib misye fè, li pa t dwe fè l anplis. 6, 7 jiyè, se sa ki vin pase. Se pa sa ki te rive, 6, 7 jiyè. Donk ou imajine ke pèp la gen de pawòl l anvi tande. Se nan moman yo fin asasinen moun yo nan site yo. Yo bezwen de lidè ki monte o kreno pou defann yo. W ap itilize tout astis pou montre moun yo ke ou konprann sa k ap travèse yo, ou vle kontribye nan ede yo defann tèt yo. Ou te di yo mete lwil. Vwala, mwen nan yon radyo kote deba ap anime. Mennen, m ap fè yon sitasyon de de bagay ki ka anpeche bandi rantre vin asasinen moun yo. Monchè, m p ap ba w manti, m pa menm rann mwen kont. M ap site, mete barikad, mete wòch, mete bout bwa. Monchè, m pa konn kote mo sa sòti. M p ap ba w manti. M pa rann mwen kont. Dayè, lè m rive nan demen, sa gen kèlke jou, gon nèg ki di, men Karayib ap asasinen w la. M di, Karayib ap asasinen m, bon, m pa pale nan Karayib. Kesyon detik, deyontoloji, pwofesyon an. M pa patisipe nan emisyon Karayib. Kòman Karayib fè ap pale de mwen e yo pa envite m pou m tande emisyon an? Donk ou pale san w pa rann kont kisa w di. Epi, m di, men, nèg la di m, non, lè m al tande Karayib, m pa tande pèsonn ap pale de mwen. M rele nèg la ankò, m di sa. Misye di, a monchè, sa, sa, sa. Epi m di, kisa ou te di, misye? M rele radyo a. M di, mesye, m pa konprann ke m pa patisipe nan emisyon Karayib. Yo di m nou pran yon emisyon, m fè sou yon lòt radyo, men sa n ap di, men sa. Bob se di, Bob lan, se Bob se k nan mikwo a, zanmi pa w. Se Guerrier Dieuseul, nèg pa w ki nan mikwo a. Èske w konprann Bob se a Guerrier te ka nan mikwo pou y ap pale w mal? M di, mesye, men sa yo di m di. An nou ekoute istwa la. Tande, tande. Men sa yo di m di. Epi misye di, Bob lan, fè yon ti tann. Anvan nou diskite, ban m fè w tande. Si se pa ou, di Bob se pa ou menm. Monchè, ou konnen, mwen m gen yon ti fòmasyon nan editing, kòmsi monte imaj. Lè m tande, m pa wè anyen kòm koupi ki fèt nan imaj la. M di, kyèt, mesye, se mwen. Sètadi ou vin tande se vwa w ki di sa. M vin wè se mwen. Monchè, m pliye rapid pou m prezante eskiz mwen bay mesye yo. Epi m di sosyete a, sa a se pa diskou Bob lan. Donk se moman an, te tèlman gon animasyon k ap fèt, te gon anvi pale, montre moun yo ke omwen mwen touche pa pwoblèm yo, sa echape. Pwochèn fwa m ap pran lapawòl, m ap pran plis tan, m ap pran plis prekosyon pou ke tip de mo sa yo, pawòl sa yo pa sòti. Epi m oblije asime l, se de mwen. Ou di l, ou di l, mentnan m asime l, e ke mwen kwè ke nivo pa m gen de pawòl, menm si m fache, m kontan. Donk an faisant ce mea culpa ke petèt oditwa la konprann e aksepte, e ke oditwa la aksepte e konprann egalman, ou vle di nou ke gen anpil betiz, gen anpil deriv ki fèt tou nan konba yo an Ayiti, nan konba politik yo. Nan tout konba. Nan tout konba. Mentnan, 3 mwa peyi lòk la, pèp la fè fas. An nou gade Zidane non. Ban m ba w egzanp Zidane, ou t ap gade devan Litali. Se yon nèg ki aparaman saj, Zidane. Gon pawòl ki di nan teren foutbòl la, ke pèsonn pa konnen epi misye fè yon kout tèt, ba! Se pa de Zidane, le Zidane ke tout moun konnen. Men kanmenm te gon reyaksyon pa rapò a yon sitiyasyon done. Absoliman. Mentnan, an nou tounen, on konpran trè byen, e petèt pa menm gen kesyon m ka poze w sou pwen sa ankò, sitou sou kesyon lwil la. Senatè, donk. Ou efase l pou mwen. Non, fò mande si Zidane efase l pou mwen. Non, loditwa konprann, e sa k fè nou di petèt. Menm jan gouvènè New York la, li kwè ke fò l demisyone, mwen m di yon pawòl ki pa sa, e ke anpil zanmi jounalis di m, ah, Bob lan se pa de ou. M mande Nou panse ke oditwa la konprann sa. Bon, le fèt ke w la, se la prèv ke omwen la sosyete petèt kapab padone, men evite ke erè sa yo repwodui. Bien sûr, bien sûr. Mentnan, an nou gade e ankò, peyi lòk. 3 mwa. Anpil betiz, anpil deriv politik ki fèt kont yon prezidan ke nou pa t gen kapasite pou nou ini nou pou nou jete, paske le pouvoir était à votre porte, a chak fwa li vini nou bouskile pouvwa la. Te menm gen kesyon lòske Jean Héricert te premye minis osi. Vous ne pouviez pas, vous ne pouviez pas vous entendre. Soit pour l'accepter ou faire une autre opposition, et c'est ce que nous appelons l'opposition dans l'opposition. On vous a proposé à un moment de la durée comme Premier ministre. Kisa k fè sa pa t janm ka mache? Bon, mwen jis raple m de liy konba mwen. E se angajman m te pran ak mesye yo, fasèt militan an, m p ap trayi liy nan. Si m ap avanse, fò m avanse ak yo tout. Nan lè prezidan Jovenel ap pale ak mwen, se pa tout moun ki te aksepte ke m ap pale ak prezidan Jovenel. Gen de nèg ki te kwè ke se nòmal, li bon pou n konnen sa k ap pase nan lòt kote barikad la. Gen lòt ki pa t konprann li, ki te itilize l kòm de bagay politik kont mwen. Èske se akize ke mwen rankontre Jovenel. Yon ti kesyon entre les lignes, èske se paske se pa te yo petèt? Se pa te yo, yo te swete se yo. Paske gon ti chante konsa, si l pa nou li pa bon. E gen moun ki rankontre Jovenel lèswa. E m t ap di Valéry Numa, anpil nèg pale ak Jovenel Moïse, gon grenn nèg ki aksepte di l, se Beauplan. E m ap toujou di l. J'avais cette information. E si se Jovenel Moïse ki ta nan emisyon an la, li te vle di konbyen moun ki pale ak li, ou t ap sezi tande sa. E prezidan te di li, m pale avèk tout moun nan opozisyon, a dit le président. E sa w pa ka konprann, gen anpil moun ki pale ak Jovenel sou telefòn mwen tou. Ou konprann sa sa vle di? Èske ou konprann sa sa vle di? Si w pa konprann, just poze m kesyon sa. M pa konprann. Sa vle di ke m ap pale a menm Jovenel Moïse yo kont lan, epi m pase yon lòt moun telefòn nan pale ak Jovenel Moïse. Kòm homme d'État, m pa gen pou m di pèsòn ke l te pale ak Jovenel Moïse, sof li menm ki gen pou l asime ke l te pale. Nou te di sa, petèt kesyon yo ap pi rapid, men repons yo ap kout. Oditwa la va konprann sa, paske nou pa gen anpil tan. Men poukisa moun yo ap fè popilasyon sa? Bène popilasyon an, regle zafè pèsonèl yo, fè santi y ap fè yon konba politik. Yo gon kote yo vle ale, yo pa eksplike pèp la. Yo gon kote yo vle ale, yo pa eksplike pèp la. Ki kote yo vle ale alò? Bon, gen de bagay inavwe. Mwen menm, m se yon liv ouvè. E se sa k fè fòs mwen. M ap pale de 3 manda, se sa k fè fòs mwen. M ap pale ak Jovenel Moïse, m pa jwenn antant avè l, m ap pale ak li. Se ke lè m ap pale ak li, m pa konnen si m pa sou speaker phone, tout moun ap tande. Jovenel Moïse konn avèk on zanmi m, epi zanmi an di, Bop, men m pa avèk prezidan an. Bop, entèl bò kote m la a, m pale avè w. M di prezidan, m pral transmèt mesaj la bay mesye yo. Kisa pou m di yo? E finalman, se sa, petèt pou retounen a kesyon lan, ki fè m pa rive premye minis. Paske mwen konprann ke lopozisyon poko pare. Pa gen matirite ase pou asime sa ke mwen m li nan liv syans politik. Yo te pwopoze Kelly Bastien kòm premye minis egalman, ki sa k fè sa pa mache? Paske Kelly toujou tyen aske gon akò laj avèk tout lopozisyon. E se sa mwen menm Beauplan mwen te vle. E mwa davril mwen menm avèk Jovenel Moïse n ap pale de sa. Di prezidan se yon akò pou chèche. Poukisa 1 an sa pa pataje antre ou menm e pèp la, piske se yon 1 an ki konteste? Si m te nan plas pa w, m t ap fè 6 mwa nan 1 an, m t ap kite lòt 6 mwa e ke premye minis mwen an, li pote responsablite a. M di misye, petèt, m pa di yo t ap padone w, men w t ap sòti plizoumwen byen. Tout moun t ap sòti byen. E lopozisyon t ap jwenn yon fenèt pou l rantre nan pouvwa a. Lopozisyon tèlman pouse lwen, men si w pa ouvri yon fenèt pou y antre, ka gen difikilte pou y antre. E si mwen menm ou vle m avèk ti gwoup pa m, de nèg tankou Kelly Bastien, de nèg tankou Manasseh, m p ap ka vin jwenn ou. Si pou m vin jwenn ou, fò omwen bagay la laj pou lòt yo rantre tou. E m te menm pwopoze l men nan jiwon pou l pran premye minis. Menm si se pa mwen menm ki premye minis, pou m aksepte menm anndan gouvèneman an. M di misye gen de moun ki p ap goumen antre yo nan politik. Yo gen yon dimansyon yo p ap goumen antre yo, menm si youn pa dakò ak lòt. Yo gen pase, petèt yo gen dè konplisite, dè deal. M te pran de non. E ke malerezman, sonje byen se pa nou menm k ap konseye prezidan, mwen m te pale, m ap pale ak li. Donk konseye politik li, m pa konnen. Petèt bagay la pa byen tonbe bò kote yo. Alò, senatè Kelly Bastien te gen yon bagay li te di, n ap itilize li, e se le président de la République qui conseille ses conseillers. Bon. Ki byen sa. E ou konn sa m regrèt, se ke Jovenel Moïse rive yon kote, misye plenyen de sitiyasyon l avè m. Ke l di m li anvi dechaje l de tout sa yo. Li anvi di l, misye li di l piblikman tou. Te di chak moun gen yon wòch nan men, mesye ann sispann. Lè l di l, gen de lè li fin pale, li fè eksprè, li pran videyo a l voye ban mwen. Ou konn sa vle di? Sa vle di ke li pran videyo kote l fin pran lapawòl la, li voye l ban mwen. Jovenel Moïse pral adrese l a lopozisyon, telefòn nan sonnen, li di, Bob, kote w ye? M di, misye m lakay mwen. Èske ou ka branche TNH? M di, poukisa prezidan? M pral pale. Mesye m pral pale avè nou, m ta renmen w tande mesaj la. L ap motive m. Men, mwen fè mesaj sa yo pase. Men w konnen m pa poukont mwen. Mwen tyen aske l fè yon akò politik, men akò politik la gen dwa pa t ap bon pou li tou. Pou ke tout moun ladan l. E jodi a, se menm akò politik sa nou t ap pale a, se li ki a l'ordre du jour. Se li y ap chèche, se li ki a l'ordre du jour. E gon lòt bagay m te vle ajoute tou. Pandan tan sa a, m ap rankontre tout diplomat. E jodi a, m te gon manda ofisyèl de lopozisyon pou m rankontre tout diplomat, ke swa an Ayiti ou aletranje. Jodi a, pandan m pa nan SDP, depi m rankontre yon diplomat se yon pwoblèm. M rankontre Loya, se pwoblèm. Pandan m al laba, m al rankontre l. N ap fini sou sa, paske w te rankontre le diplomate Daniel Fuchs, anvwaye espesyal Dèzetazini an Ayiti. N ap fini sou li. Men m vle poze w petèt yon kesyon pou eseye konprann. M gen yon gran òm politik, ke nou pa vle site non li la tou, petèt kesyon de endiskresyon, ki di ke souvan nèg y ap mennen batay yo, se pa yo menm pou wè, se moun ki dèyè do a. Sa konn rive. Paske Se tankou bandi yo konn di, se pa yo menm ki gen zam, se pa yo menm kache zam nan, se moun ki ba yo zam nan pou moun wè. Se yon moun petèt pignon sur rue ki di ke lè w wè politisyen an devan sèn nan, se pa li menm pou wè. C'est-à-dire les politiciens ont des maîtres. Bien sûr. Petèt yo ta ka anvi fè de bagay, yo pa kapab akoz de mèt yo, se sa ou vle fè nou konprann? Sa konn rive. Paske majorite nèg m ap fè politik, m ka amitye ase ak yo pou n ta reflechi ansanm pou n avanse. Dèfwa ou pa wè kisa k anpeche nèg la avanse. Nèg la fè menm lojik avè w. Lè Jovenel vote pou Venezuela, m di mesye nou pati pou 2 zan. Diplomasi a se yon kesyon de deal. Misye fè yon deal pou manda l la. Li vote kont le Venezuela. Son sakrifis il Se yon sakrifis li fè. Omwen misye gen 2 zan manda. Kisa n ap fè pandan 2 zan sa a? Men gen de moun ki di, a pa gen po, volim moun ap mete nan lari a epi. Peyi lòk, ban m rakonte w petèt yon ti istwa dirèk an kesyon. BINUH ap antre, entèlijans jounalistik ou petèt, on ne sait pas, entèlijans tou kou. Gen moun ki di, e nou di ke depi BINUH antre, opozisyon pèdi konba. Èske nou te wè sa tou? Non, nou pa t wè l konsa. Byen okontrè, ou sonje dènyè manifestasyon nou fè al devan BINUH, wout ayewopò. Nou t al pote mesaj menm, pote lèt, pote mesaj. Nou pa t wè l konsa. Ilizyon fè kwè ke volim moun k ap nan lari a, konpòtman popilasyon ap mete Jovenel deyò. E nou menm tou nou te panse ke kòmsi menm jan ak gran peyi yo, depi moun nan pa ka dirije, l ap rive yon kote l demisyone. Se yon ilizyon wi. Donk, n ap resite de bagay ke nou wè nan gran peyi. Se tankou w ap jwe stad Sylvio Cator, epi w konn se Maracana w ap jwe. M pa konn si w konprann. Sa vle di ke gen de bagay ki pa aplikab a stad la, li pa gen tout piblik sa, tout bagay, epi ou panse. M panse se nan ilizyon sa. Nou dakò sou plato a ke opozisyon an konsyant, quelque part, quel a été le problème et quel est encore le problème, à travers les explications. La phrase n'est pas dite peut-être de cette manière. M pa di l'opposition a été le problème, men jodi a opozisyon an konstate ke gen pwoblèm. Li konstate gen pwoblèm. Paske lè w t anndan pwoblèm lan, l ap repete, ou pa rann ou kont gen pwoblèm. Se lè kounye an ou fas a verite an, ou vin di kèt men avan te gen pwoblèm. Se tankou se yon match ou fin jwe. Ou pran gòl la, ou panse abit lan te gen fot, li pa sanksyone. Epi ou pral regade kasèt la, ou di la se mwen ki peche. Se ou ki te kreten. Ah mesye, la m te peche vre. Kreten. Men m gen enpresyon kounye a, lopozisyon ap gade kasèt la, li di la nou te peche. Vous ne voulez pas reprendre. Est-ce que le mot est trop fort? Petèt si lanati ba yo chans pou yo refè yon lòt konba, yo p ap fè menm jan ankò. M kwè nan sa. Ok, sénatè Evalia Beauplan, nou vle fini sou pwen sa. Vous n'avez pas voulu vous asseoir avec le président Jovenel Moïse, quand je dis vous, l'opposition de manière générale. Non, se pa ke m pa t vle, m te preche l. Non, quand je dis vous, m pa pou kont mwen, men nan otomatikman majorite a deside, m pa t ka fè otreman. Mwen menm, Kelly Bastien te toujou.